Paske yo tout kouche nèt sou gwo kay la, anndan palè a. Hein, yo kouche plat, kontinye frape yo, fatra sal yo. Nou nan kay la, nou nan kay la, wi, anfas lòt gwo kay la, kote nèg yo konn ye a. Sa vle di nou pral antre anndan la, nou gentan pèse mi an la, antre nou pral antre. Kote m te, m ap frape la. Wi, m ap frape la. Kopye, kopye, kopye. Men youn pral bay pwent tèt kounya la. An, bòt li l ap manyen. Li kouche, dòmi nan je l. Je non, chèf. Men l ap bay pwent tèt, men l ap bay pwent tèt. Gade, yo kòm krapo, gade, gade, gade. Frape. Yeah, frape. Mwen youn ap boule la. Sa se kawotchou l ye. Gad jan l fè l ap boule sou do palè a, gade. Gade, li IGPN, gade pou wè. Li nan tretman. Pa pwoblèm, li kanpe bon pwoblèm li menm. E sou cha nou frape. Genlè bòs stad yo pa tire sou cha kounya. Gon valè moun k ap pase pi ba pou moun yo pa viktim. Mati 104. M pa konprann non. Nèg ki bò stad yo, gen gwo pakèt moun k ap pase pi ba cha, nan do cha. Pa tire sou cha kounya, pou moun yo pa viktim. Konbyen, konbyen chèf, konbyen m ap pase nouvèl la bay nèg yo. Koulèv gri, koulèv gri. Con la penitenciaría de Haití, de Puerto Príncipe. Hay disturbios, se presentó un motín y los presos nos quieren sacar, nos están presentando como carne de cañón. Por favor, por favor, ayúdenos. Ahora no es que la policía, nos vamos a sacar dentro de la celda, pero la policía nos dicen que entra indiscriminadamente y está masacrando a la gente dentro de la celda. Por favor, ayúdenos. Nos vamos a quedar adentro, pero las autoridades informen que no nos vayan a masacrar dentro de la celda. Nosotros no tenemos por qué irnos de este país porque nosotros no hicimos nada, ni hicimos nada malo. Aquí les estamos demostrando Ale, ale, que ale. Nosotros no hicimos nada. Ale, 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 soti, soti, soti. Ale, ale, ale. Toujou move nouvèl nan kapital peyi Dayiti, Penitansye avèk Palè Nasyonal deja sou kontwòl bandi Izo, Barbecue, Ti Lapli. Nèg sa yo fè yon gwo bote boure nan Palè Nasyonal avèk kounye a se rèl, rèl nan Pòtoprens. Polisye yo nan difikilte, gwo difikilte. Kòm nou kapab wè, kòm nou kapab tande, so gen gwo evazyon e kote nou jwenn pakèt bandi evade, nou gen pa, e nou gen bandi, nou gen bandi ki Ti Grèg nan Dèlma 95, nou gen Ezekyèl ki nan baz Pilat, nou gen Juma ki nan Site Solèy, e nou gen Dimitri Herard ki te patisipe nan asasina prezidan. Kòm nou kapab wè, Kolonbyen yo, anpil Kolonbyen yo te ofri yo pou yo ale, yo pa t vle ale paske yo pa konn peyi a byen epi yo pa vle al mouri tou. Con la penitenciaría de Haití, de Puerto Príncipe. Hay disturbios, se presentó un motín y los presos nos quieren sacar, nos están presentando como carne de cañón. Por favor, por favor, ayúdenos. Ahora no es que la policía, nos vamos a sacar dentro de la celda, pero la policía nos dicen que entra indiscriminadamente y está masacrando a la gente dentro de la celda. Por favor, ayúdenos. Nos vamos a quedar adentro, pero las autoridades informen que no nos vayan a masacrar dentro de la celda. Nosotros no tenemos por qué irnos de este país porque nosotros no hicimos nada, ni hicimos nada malo. Aquí les estamos demostrando Ale, ale, que ale. Nosotros no hicimos nada. Ale, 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 soti, soti, soti. Ale, ale, ale. Kapital ayisyèn nan kraze, e leta kraze, pa gen peyi aktyèlman, e nou pratikman ajenou, zye bande, e nou kapab di, e pa gen moun k ap viv la ankò nan kapital ayisyèn nan, nan moman ke m ap pale la. Efektivman, jan w di l la, pa gen twòp tan depi ke, enben, prizon sivil Pòtoprens, ke yo konnen sou non Penitansye Nasyonal li menm, li kase. Nou kapab di gen gwo evazyon ki fèt anndan prizon an. Prizon an li kraze, evazyon fèt, kote ke, enben, apre plizyè è de tan polisye ki te nan espas la t ap fè rezistans, enben, se toutalè a la nou kapab di gen 2 blende ki te pote vini, vin bay ranfò, men malerezman prizon an te gentan kraze. Malerezman atak sa li menm li te avòte. Enben, mesye yo te remete fòs yo ansanm. Lè m pale de mesye yo, m vle zanmi entènèt yo konnen ke se Krisla. se Ti Lapli, se Izo, se Bougòy, se Manno, se Babekyou, e Vitelòm, se mesye yo nan Site Solèy, se yo tout ki mete ansanm, enben, aswè a la pou te kraze Penitansye Nasyonal, e efektivman, enben, Penitansye Nasyonal li kraze, gwo evazyon fèt, enben, plizyè chèf gang yo menm yo deyò. Donk, nou kapab di, pou le moman, pa gen peyi, pa gen Leta, pa gen lapolis, DG lapolis, ni minis, dayè, an palan de minis, gen ministè kominikasyon li menm ki vandalize, kraze, e ministè kominikasyon ki twouve l sou Bwa Vèna, ki konplètman vandalize, e aprè midi a. Donk, nou kapab di se yon kawo total, se yon kawo total ki genyen aktyèlman la nan kapital ayisyèn nan, pou m pa di nan tout peyi a. Vite, vite, ban m di w pawòl chèf. Mwen menm, depi maten, depi maten lè w te bay modòd la, tankou tout nèg e chèf, se pa vre? Tout nèg e chèf, n ap fè yon bagay, e chak nèg ap tande nèg konn fè yon bagay. Se kòmsi wè depi lè yo bay modòd la, mwen menm e pa moun non, mwen menm e yon chyen cho m ye, kòmsi m pa konn kite moun mete m nan jwèt. E mwen ki deplase an pèsòn ak tout nèg mwen yo nèt, M14 mwen nan men m, m te gentan depase ri Pave. Tande wi, pandan m nan ri Pave, Babe fè yon apèl, Babe rele m, Babe di m konsa, gen twòp cha nan penitansye a, rale moute, al boule palman, al fwe, al, al kraze APN nan. Kounye a wè, menm okontrè, Babe, Babe voye nèg ban mwen, li tou voye minisyon. M file desann. Lè m rive devan APN, m te gentan bare baryè a, yo voye nenpòt 2 cha nan mouda nou. M al fè yon lòt wout ankò pou m antre anndan APN, yo ba nou cha pi rèd. Sa vle di chèf, e, wè si se pou mwen a Joel, si se pou mwen a Joel, nou reponn nan batay sa a 100 pou 100. 100 pou 100. Anben yè, yè kote nou menm ak Izo te rive? Yè kote nou menm ak Izo te rive avèk Krisla yo? Kote nou te ye a menm? Ou konprann bò lopital jeneral. Nou menm a nèg ap menm sou nèg ap sou nèg sou pasrèl yo, nou t ap frape a nèg sou pasrèl yo tou wi. Si te gen nèg ki te pase nan do penitansye, yè prizon yo tou kase wi. E paske l pa gen nèg nan do l wi. Ki pou pete anfas Henri Deschamps pou antre nan lekòl la, ki pou vin soti anfas penitansye. Li sou kote li e li te vin moute sou nou. Men ou konnen lè nou ap fè estrateji sa yo, lè ou konnen gen cha se nan gwo kay pou n antre. Se nan gwo kay pou n antre pou n kòmanse frape nèg sou pase la pou yo met pye yo atè. Nan bank, nan ansyen bank BNC a, cha a vin sot sou nou, sou nèg dèdè yo nan kwen an la. 2 cha. Nèg yo pa ka ret nan kwen, nèg yo konnen anlè pou yo rete. Sa vle di pou nou frape prizon pou nou kòmanse fè lè, pou nou kòmanse fè lè. Donk dizè, onzè pral nan minwi, lè sa pou prizon an kase, lè sa nèg yo p ap ka egziste ankò. Paske nou pa ka pote boure pou nou kase prizon an yon sèl kou vre. Fò nou fè nèg yo, fò n kou apre nèg yo. Wi, fò n te kou apre. Yè nou te byen sere, nou t ap kase l, bon nèg yo te vin dekouraje nan wout. Ebyen sa n ap fè mesye, n ap atake aswè a? N ap atake pandan n N ap karese, n ap karese nèg yo, n ap pouse nèg yo, n ap fè nèg yo pou yo pa di mouvman toujou kanpe pou mouvman pa frèt. Aswè a la pou n mobilize, nou kase prizon an. Mesye frè m yo, men sa pou m rezoud. Sa yo twò alèz. Fò n, fò n, fò n, fò n bloke kote pou cha yo pa ka vire sou nou alèz konsa. Anben sa pou n fè, demaraj la, demaraj mwen sa l ap ye wi. Fò n veye nèg sou do kay, e depi, e depi lajounen an pou n veye nèg ki sou do kay, aswè a pwogrese pou nou pa pran kabann. Sa vle di depi, depi lajounen an la pou nou kòmanse sèke, pou n gen kontwòl atè a. Ebyen mesye depi nou di l la e kounye a pou nou fè li pou n konn sa n ap fè aswè a. Wi, sa e depi aswè kounye a pou nou frape l, pou n fè ti yon nou ka, pou n fè konnen, si nou konn kote nou ye, se pa kè nou konn tout kote pou yo ka se lè la pran ame pou nou pran ame, se kote nèg ap bay pwoblèm nan tou pou nou tou konnen l. Nou konnen pou nou pou nou pou nou gen estrateji wout n ap pase, ki kote pou nou pase pou nou kase prizon, ki kote nou ki kote n ap jwenn tou vid, ki kote cha pa ka kanpe, ki kote n ap bloke, ki kote n ap fè prizonye yo pase. Tout sa yo fò nou fè etid sa yo tou. Nou pa pral fè yon bagay apre sa pou gen masak. Fò nou fè etid yo. Sa vle di kote n ap kote n ap sentre nou, kote n ap sentre, kote n ap sentre, kote cha pa ka desann nan, se la n ap pete pou n fè pou prizonye yo pase. Nou pa pase pa devan. Depi cha pa ka alèz. Mwen depi cha pa ka alèz sou nou kolèj Vèdi yo ka pase sèlman. Depi cha pa ka rive sou nou byen rapid, n ap fè yon pakèt bagay. Wi, n ap fè yon pakèt bagay, men sa vle di ke si nou karese yo depi jounen an, n ap wè, n ap wè, n ap wè tou vid la. Mwen dakò avè w. Ou konprann? Ayiti pou evite viktim. Nèg yo ban mwen a chalè. Aswè a la tou, aswè a tou, nou pa t konn nèg maze yo gon bagay ap pote. Fòk yo atake pou fè cha kouri monte kouri desann. Pou n ap toujou ap frape Salomon, frape Salomon pou cha kouri monte kouri desann. Epi tou anpil nèg ap frape Salomon, epi anpil nèg ap frape. Ou konprann, frape Channmas tou, met moun yo tèt cho, ba ap kouri monte kouri desann, nou pap ka egziste. Menm nèg palè pa vle ba valè. Yo se gade nèg palè ap kouri. Lè se gade nou pa ka fè bak ankò, fò n toujou atake pou nou wè si nou ka atake palè tou. Sa vle di yon nèg ki ka bay ide l, bay ide l, yon nèg ka pran yon estrateji ki pi bon, k ap bon tou, e ban nou l. Sa vle di pou nou met tout ansanm, pou nou pran sa k ap bon pou nou an e li pou n fè. Paske bagay yo fò yo planifye menm. Wè, pi gwo estrateji a, wè, pi gwo estrateji a, Christophe, li pale chè. Pi gwo. Aprè sa, aprè sa, aprè sa, goumen pi a pi avèk nèg yo. Mwen ok. Pandan Jeff sou ligne nan tou, si Jeff Caporal, si Jeff kolabore ak chen an tou, yo sakaje èpòt la, lap bon pou nou. Wè pou sa kominote, pou sa kominote, nou menm ki nan nou konprann, nèg ki yo pran tout Dèlma nèt li tap bon, nèg ki. Paske depi DG lapolis la pran frap, yo pral seki. Sa vle di ke yo pran nou pa gen okenn masak sou tè èpòt la. Depi w wè DG a atake la, majorite cha yo ap desann pou DG a. Nou pa aji non mesye, lapli pale, Kris la pale. Jeff ou pa pale non chef. Mesye nou konnen nou pa gen nou pa gen bakolodè mesye nou pa gen bakolodè fò nèg yo mache anpil mas anpil mas. Anben yè, yè kote mwen nèg a izo te rive yè kote mwen nèg a izo te rive avèk krisla yo kote nou te ye a menn ou konprann bò lopital jeneral Nou menm a nèg ap menm sou nèg ap sou nèg sou pasrèl yo nou tap frape a nèg sou pasrèl yo tou wi si te gen nèg ki te pase nan do penitansye yè prizon yo tou klase wi e paske pa gen nèg nan dol wi ki pou pete anfas anri dechouk pou rantre nan lekòl la ki pou vin soti anfas penitansye. Men ou konnen lè nou ap fè estrateji sa yo lè ou konnen gen chase nan gwo kay pou nou antre. Se nan gwo kay pou nou antre pou nou kòmanse frape nèg sou pase la pou met pye yo pou yo met pye yo atè. Nan bank nan ansyen bank BNC a, cha a vin sot sou nou, sou nèg dèdè yo nan pwen an la. 2 cha. Nèg yo pa ka ret nan kwen, nèg yo konnen anlè pou yo rete. Sa vle di pou nou frape prizon pou nou kòmanse fè lè pou nou kòmanse fè lè. Blòk dizè, onzè pral nan minwi. Lè sa pou prizon an kase, lè sa nèg yo pap ka egziste ankò. Paske nou pa ka pote boure pou n kase prizon an yon sèl kou vre. Fò n fè nèg yo, fò n kouri apre nèg yo. Wi, fò n kouri apre. Yè si te sere n t ap kase l, bon nèg yo te fin dekouraje nan wout. Ebyen sa n ap fè mesye, n ap atake aswè a? N ap atake pandan Junior n ap karese, n ap karese nèg yo, n ap pouse nèg yo, n ap fè nèg yo poko, sa vle di mouvman toujou kanpe pou mouvman pa frèt. Aswè a la pou n mobilize nou kase prizon an menn. Mesye frè m yo, men sa pou m rezoud sa yo twò alèz. Fò n fò n fò n fò n bloke kote pou. cha yo pa ka vire sou nou alèz konsa. Anben sa pou n fè, demaraj, demaraj bon sa l ap ye wi. Fò n veye nèg sou do kay, e depi lajounen pou n veye nèg ki sou do kay, aswè a pwogrese pou nou pa pran kabann. Sa vle di depi lajounen la pou nou kòmanse sèke, pou n gen kontwòl atè a. Ebyen mesye depi nou di l la e kounye a pou nou fè li pou n konn sa n ap fè aswè a. Wi, sa e depi aswè kounye a pou nou frape l.